bò kote pa w menm, sa k regle? Ou konnen nou poste menm, nou poze, ou konprann, n ap fè efò, n ap fè efò. Kontwole sitiyasyon an menm. Ou konn kòman bagay yo deja monchè. Kòman moun Ayiti yo ye? Bon, tout moun Ayiti yo byen menn. Yo anfòm. Bon, ban nou pale de très souvent. Talè a la, m fenk sot pale a madanm mwen la menn. Ok, ok. Konnen nou la, nou poze menn. Ok, an pasan, konbyen tan ou gen bò isi a ankò? Ah, monchè! M gen nenpòt 3 zan 2 mwa bò isi a, papa. 3 zan 2 mwa. Men wi. Kòman ou fè menm? M konn madanm ou pa bò isi a. Mwen ka di kòman ou fè? Bon, ou konnen. Ou kraze moun wi. Non, non, nou pa fè jan de bagay sa yo. Ou konnen avèk le tan e. Non, serye, bon. Pa gen moun la, monchè, kiyès ki la? E piti sa sèlman kay. Wi, bon, ou gen dwa pa kwè m, men sa m ap di w la, se trè serye. Ou konnen nou rilaks nou, nou poze, gen de eksperyans nou fè deja, gen de bagay ki pa enterese nou tou. Jis responsablite ke nou gen pèmèt ke gen yon seri de bagay nou pa ka fè. Nou rilaks nou, poze nou, menn. Serye, menn. Believe me, my roots. Ok, man, bagay cho. Yeah, man. Ou konprann? Yeah. Bon, kòm e patnè m ou ye, m pran w, pa gen pwoblèm. Sa m di w? Non, e jan m di w la menm. Oh, sa ki la? Oh, sa ki la? Sa ki la? E pa pyebwa? Oh! My roots! Kòman nèg ye, menn? Monchè, sa ki nan ba sa la, menn? Ah, nèg la, n ap tann ou. Kote w fè bay? Monchè, depi maten m pa wè misye. Ou pa wè misye? Pa wè misye menm, ba l bri, m pa ka wè misye menm. E lè misye te di l ap vin avè w? Ah, monchè, m rele misye nan telefòn plizyè fwa, m pa jwenn li. M te rele misye, monchè. Ou konnen misye pa ka absan nan baz, menn. Nou te gen randevou a nèg yo, fò tout nèg prezan, wi, menn. Ou konprann? Ya, fò n jwenn misye, menn. Yo, kote w ye la? Ah, mwen, m te gen randevou, menn. Bon, mwen, li gen nenpòt 5 è edmi, menn, ou poko vin jwenn mwen. Ale, la, n ap tann ou, baz. Patnè a gentan la, menn, pyebwa gentan la, e sa, wi, pyebwa gentan la, e bandi gentan la, monchè, n ap tann ou. E bagay cho, ye. Bagay cho. Sa ap vini, sa ap vini. Oh, bagay malè! Yo, w ap pran byen, w ap pran byen, w ap pran byen. Monchè, ou te tou bon pou m deja, menn. Tann mwen la, tann mwen la, tann mwen la. Ya, menn, aprezan sa k regle, menn? Monchè, nèg la, wi, menn. Ah, pa janm wè w, menn, sa k regle, menn? Monchè, nèg ap travay, menn, pa gen tan. Pa bezwen di m, papa. E pa bò kote pa w, menn. Ah, ba non. Nou la, nou la, nou poze, menn, nou trankil. N ap eseye jere sitiyasyon yo pou n konn sa pou n fè, menn. Ou poze nan baz la, menn. Oh, nou oblije, papa. Baz la gen bagay ladan l, frè. Oh, men bagay kote w vin la, zanmi. Depi w vin la, menn, nèg ap kraze byè nou la, kraze diven nou la, zanmi. E tèt anba w pral la, menn. Ah, pa vin di konsa m vin nan baz la, m pa ka jwenn anyen, w ap di konsa nou pral kraze bagay, poutan e baz la pa yon baz nòmal. Papa, misye ap derespekte, mesye. Oh, betiz la bagay serye, menn. Wè la bagay kote w rive la. Depi w vin la, zanmi, se bon bagay, menn. Anben, je m la pou m wè. Enben, tu verras. Sa gen, sa gen. Ye, men mwen, mwen te pale w, papa. Mwen te pale w, men. Monchè, m pa, bon, m pa respè. Sa w fè la? Sa w fè la? Sa w fè la? Sa w fè la? Men yon sèl ti anpechman m genyen, men m pa kwè nan frivan, men. Nan frivan, non, misye di l ap vini. An, ou rele misye, ou si misye ap vini? Pa gen nèg blofè konsa, non. Misye ka fin di w l ap vini, nou planifye la, nou konn misye ap vini, nou pa jwenn li, papa. Ebyen, pa gen pwoblèm. Oh, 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 oh. Sa k gen la, frè? Sa k gen? Sa k gen? Sa k ap fè nou la, frè? Nou rele m twò ta, mesye. Nou rele m twò ta. Sa k gen? Sa k ap fèt, menn? Nou rele m twò ta, mesye. Ah, kòman nou rele w twò ta? Ah, monchè, nou te talè a la, nou ap enjoy, nou pa. Ah, mesye. Fanm nan bloke m. Ah, mwen k te nan plas ou, monchè. Lè m wè fanm nan kouri, m t ap kouri dèyè l, monchè. Men fòkè, men fòkè, gade kilè fòkè ap parèt. Tanpri, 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 tanpri. Jan m konnen w blofè, menn, m konnen w pa t ap vini, papa. Monchè, se pa fòt mwen, menn, se pa fòt mwen. Deja rele m twò ta, menn. Nan lè deja rele m pou l vin ban m nouvèl la, yon bagay m sot fè, m pa oblije al lakay la menm, ou wè m pase la, menn. Sa k te pase w, menn? Monchè, yon bagay m t ap fè pou yon moun, menn, ki ban m tout reta sa yo, menn. Chita non, menn. Diven oubyen Non, diven, bon, pa pran vè mwen. Bon, ou konnen deja. Sa fè lontan m pa janm bwè, apa. Antoulèka, e sèl ou k te manke, menn. Kwatiyò a reyini la an bandisyon, apa. Monchè, n ap al gade kòman n ka jere sa, baz. Oh, nou oblije, papa. Ti mesye, sa k genyen menm, sa k genyen menm, sa k genyen menm? N ap bwè gwòg nou, mesye. Oh, monchè, bwè gwòg la, monchè. Gon ti pwoblèm. Konprann? Un week-end reste un week-end dans tous les pays du monde. Mezanmi, pa gen, pa, tout sa pa ta bezwen, tout franse sa yo pa ta bezwen. Bon, kiyès yo menm, frè? Tèt chaje, sa k gen, zanmi? Bwè gwòg la gon ti pwoblèm. Sa k pase? Monchè, Gon bagay ki te rive mwen, yon fanm te gen randevou avè l, kounya la, m te met yon lòt foto sou telefòn mwen, Cristiano Ronaldo. Fanm nan, m te wè l. Fanm nan di, epa, lè m rankontre ak fanm nan, fanm nan di, e pa yon baka. Fanm nan kouri, kounya m t ap vin ak fanm nan nan baz la, kounya ou wè kat gason m genyen. Ou si tèlman sanble ak Kalibous. Gade, eta, gade. Pa misye, pa misye, pa misye. Gade, e talè a misye ap ban nou blag sa la, papa. Misye si tèlman sanble ak Kalibous. Menm bwè l pa ka bwè non. Tèt chaje, m M te pase, non, m te pase pou yon ti grenn anafranil. Kounya la, m te gentan bwè l wi. E sa fè w t ap plede bay yo konsa menm? Ah monchè, ou wè bay yo monchè. Ou wè bay yo monchè. Kisa w ta pral fè ansanm avèk anafranil? Monchè, jou m rankontre ak fanm nan, m ta pral pase yon moman, bon moman ak fanm nan. Poutan, fanm nan di yon baka. Men bon mwen m pa menm gen bòn bann menm. Fanm nan tap kouri. Sa fè sa. Jezi pa gen bann. Si misye pa gen bann, li gen rara kanmenm. Bann rara oubyen bann madigra? Enben, e grenn nan tap ogmante vitès mwen wi. Grenn nan tap ogmante vitès mwen. Men e Triyepwa, ou pa ka gen 2 pèn alafwa non. Ou pa ka. Ou lèd epi ou pa gen bann. Se lèd li pa gen bann. Mesye, mesye. M ap poze nou kesyon. Kòman yon nèg lèd? Kòman yon nèg lèd? Kòman yon nèg lèd? Wi. Poze, talè, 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 talè. Poze tèt ou kesyon, reponn li. Mesye, an palan de fanm, mwen menm, depi w wè m pou yon fanm, mesye, depi w wè m pou yon fanm, se prè de 3 zèdtan, 2 zèdtan wi, depi m moute sou li la, m ap frape li baz. Yo! Pawòl misye ap bay la. Tande bèf, ale wè kòn wi. Pawòl misye ap bay la. Bon mwen jou m pran yon fanm mwen menm, depi bourik pa ranni, m p ap lage l. Pawòl tafya. Bourik pa ranni. 3 zèdtan a 2 zèdtan m di w mwen menm. Mesye, ou wè tout nèg yo k ap ranse la, mwen menm m pa nan bagay sa mesye. M gon ti konprime, depi m bwè l, m annik fin byen simen bòl fanm nan men, 10 minit, tout bagay sètòp men. 10 minit ou di m wi. Ah ah, jan w wè m di w la men. Ou pa kapab monchè. Ah, pa gen pwoblèm. M di w pa kapab. Ou pa ka kapab monchè. 10 minit wi. Wi. Ah non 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 monchè. Pi plis yon nèg ou ta sipoze ap fè sèks se anviwon 10, 15 minit. Wè, hein, tu vois, hein, Wè sa m di w? JB a raison. Mesye, mesye. Men, mwen, tankou mwen ba w ti egzanp. Mesye, tankou mwen menm talè. Tankou mwen menm, m pa bezwen kòmsi fè 2, 3 zè tan. Sa ki esansyèl la, se satisfè moun nan, satisfè tèt ou. Ou konprann sa m di w la, non? Ou konprann sa m di w? Pandan w ap tande pale de fi renmen 2 zè tan, 3 zè tan, fi renmen pi fò. Lòske w pa jwenn yon moun ki byen, jan mesye m ap di w la, si bemòl li. Ou wè sa m vle di w? E moun nan jwenn yon moun byen si bemòl li, papa, moun nan gentan voye pye chat li 2 ou 3 fwa, li pa gentan bay vag. Talè, talè, talè. M konprann sa w di an wi, men mwen menm, wè gen anpil fi, fòk nou toujou tande sa nan zòrèy nou. Anpil fi toujou ap di, depi yon nèg moute sou li se 10 minit ou fè, yon 5 minit ou fè, ou pa kapab. Se sa k fè mwen menm se youn nan rezon, depi m pran youn, te mèt se madanm andedan kay mwen. Danse m danse sou li. 3 zèdtan, 2 zèdtan. Ah, mesye, mesye, ban m di nou yon pawòl, mesye. Ah, m santi m kòmanse glase la, wi, mesye. Kòmanse glase? M cho tou, wi. Bay tout sa nou pou ya. M wè lanmè a, m wè lanmè a vle chavire sou mwen. M wè e ba yo. Bay tout sa nou pou ya sou. Kòmanse sou ou vre, mesye. Misye bwè twòp bagay, men. Pipi sou tèt ou, tande papa. Byen pase la. Byen kale kòb nou la, papa. Byen kontan nou te ban m vizit la, men pase yo. Mwen menm mwen sa byen, men. Se yon drama tele, men. Sa k pase? Sa k pase misye la, men? Ou pa ka bwè, w ap fè granmoun, yon sèl boutèy ou ka fè la. Sa w ye a la, men? Men se kouche. Ou pa bezwen kouche a. Men misye pran gaz, tande, papa. Sa w ye a, men? Ka misye. Ou son boutèy ou pran ki fè cho soti konsa? Sa misye ap di konsa? Misye pa ka bwè, li toujou cho pou l bwè, men. Non, pa menm sa, misye bwè. Ah, kote, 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 kote sa misye? Bon, wè, m ap pise sou ou. Pa fè sa. Non, monchè, pa fè nèg la sa, M ap pise sou tèt misye menm. M ap pise sou Non, monchè, non. Li te fè kraze miray sa. Kraze miray, yeah, misye, li te fè kraze miray sa, wè. Non, men pa rezon sa, men, M ap fout pise sou ou menm. M ap pise sou ou menm. Vakabon, m ap Pa fè l sa. Men. menm. M wè lanmè a ap vide sou mwen la. M ap fout pise sou misye menm. Vagabon. Kote dlo lanmè sa ye la? K ap vide sou mwen la men. Dlo lanmè sa. Misye te fè kraze mi, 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 mi. Dlo lanmè sa. M fout pise sou. K ap vide sou mwen. Ah, misye mechan. Misye menm. Pa sipoze fè misye sa, non. Se misye mete sou nèg la nèg. Oh, se vagabon misye ye apa. E, sa k gen menm aprè sa menm? Misye sou. N ap kite misye la? Bon, nou oblije mennen misye ale men, de tout fason. Kite misye la pou l dòmi. Lè l revini la bon men. Konnen konsa bagay yo ye. Alo? Sa gen la ti frè m? Sa k ap fèt? Non, bò kot nèg yo m ye la. Nèg yo t ap fè yon ti fèt men m te pase bò lakay nèg yo menn. Yeah, enben pa gen danje non. Oh, nou gentan gon sòlda k tonbe la wi frè. Yon sòlda tonbe pa ka kraze yon lame. Yeah man, misye pran sant yon boutèy, misye sou man. Di misye n ap bwè kòk nou jouk li jou. Trè pra wi man. Yeah, m ap rive sou ou koulya baz. M ap rive sou ou koulya. Lè w ale, lè w ale, n ap kite misye la, mesye, n pa mete moun voye misye deyò a. Enben ok. Non, konnya se nou menm ki konn ansanm avè misye, men m lage pye m wi menm. Non, enben, al mete misye kote, kote, kote. Al kot nèg la, men aprè sa w a tcheke l. Enben, pa gen cho, pa gen, pa gen. Ah, depi nèg la dòmi l ap revini mesye, a pa n ap bay tèt nou pwoblèm menn. E gwòg ki sou tèt nèg la wi. Depi misye revini l pran kout gwòg menn, tout bagay nòmal wi menn. Dakò. Pa gen danje menn. Wi, al final. Sa n ap fè ak misye? Ah, m pa ko konnen men n ap kite misye dòmi la, epi aprè l ap revini men n ap vin ak ti men. M t ap bliye m pa di w sa menn. Sa k pase menn? M t ap bliye m pa di w sa menn. Yo, e ti konprime 10 minit ou a menn. Yo, di m kibò ou jwenn li non pou m al tcheke l menn. E pa nèg ki lèd nan dezèdtan k ap vin mande pou ti konprime 10 minit menn. Mesye m twò ta mesye. Ah kòman ou rele w twò ta? Ah monchè bon depi talè a la nou ap enjoy nou pa. Pa ka. Pa ka. Non, m tou record li, m tou record li. Li tou record. Fò ti leve l plis chè. Yeah. Nou tou le 4 la. Pa kite espas. Yeah. Nou tou le 4. Yeah. Vè, vè, vè sou tab la pou yo. Mèsi. Fout vè nan figi mwen non. Non, sa e pa nan figi mwen non. Sa e pa nan figi mwen. Men, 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 Sa e pa nan non. Eli. Sa e pa nan non. Yeah. Ok, Tina. N ap travay. N ap travay. N ap travay, n ap travay. N ap fè 7 è. Nou oblije mete ekleraj deyò. Gade pou wè. E mucho frío también. Wè, bon, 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 li fò pi fredi. Ban m etenn, ban m etenn pou yo ka wè.